Ti mesye sa kap fèt? M vin a videyo sa jodi an la pou nèg ki renmen a yon fanm kap fè mwa 2 mwa yo pa ka plumen fanm nan pou yo pa ka konn si fanm sa se yon fanm li ye vre oubyen èske se yon gason li ye, èske se bouboun li genyen oubyen èske se gigit li genyen baz. Yow! Pa kap swiv King Love baz epi pou nan sitiyasyon sa man. Sak fè nan videyo sa jodi an la m pral montre w kòman pou arive plumen yon ti fanm ou renmen ansanm avèl de A jiska Z, erè pou pa fè. Ou wè sa m di w la wi man. E sak fè ou pa bezwen gad sou longè videyo a non baz, just gade sou sa kap di nan videyo a sèlman m garanti w ou pap regrèt man. Pran swen w, gad videyo sa jiska lafen paske kèlkeswa fason wap plumen kanmenm baz, ou konprann. Avan tou mesye, si ke se sou YouTube wap gade videyo a map di w kite yon like, abòne a chanèl la epi poze kesyon n vle nan kòmantè yo, map reponn nou chak youn apre lòt. Men si ke ou te aksepte don pou gade videyo sa nan seri TikTok la e ou jije ke videyo a li menm li enpòtan, nap di w ba nou 5 etwal la man, ok. Alò mesye san pale anpil nap pase byen rapid a videyo a. Yeah ti mesye se janm di n nan men lòske ou renmen a yon fanm ou fè mwa 2 mwa ou pa ka kraze l baz yow se sur ke wap santi ou pa konn nan kisa w ye èske se nan yon relasyon w ye oubyen non kou se sur ke depi avan menm ke w te renmen a fanm sa depi nan moman ou tap koze fanm nan ou te kòmanse anvi fanm nan ou te kòmanse ap imajine ou menm kap kraze fanm sa baz epi pou w fin arive renmen ansanm avè l ou pa ka kraze ou pa ka fè anyen ou pa ka konn si se yon fi oubyen ou pa ka konn si se yon gason. Yow, m vin fin ak sa pou ou jodi a baz. Men youn nan erè pou pa fè menn lòske w renmen a yon fanm se pa al diskite sèks a fanm nan tankou nèg kap achte manje baz pou ap di fanm nan ou anvi l, ou anvi plumen l, kilè nap wè, kilè nap sesi, ou konprann, wap pran randevou a fanm nan, wap mande fanm nan randevou pou ka al plumen tankou gwo Moyiz. Yow! E pa nan kafou w ye non baz. Ou konprann? Alò mesye, pa fè erè sa. M pa di ke sa pa ka mache non frè m, men si s on fanm ki chawa anpil, m pap ba w manti, sa gen dwa mache. E ou ka pa menm gentan rive nan sa. Depi nan 2 premye semèn yo, ou ka wè fanm sa li menm li montre w l anvi w, ou konprann, li kòmanse vle pran randevou ansanm avè w, l ap mande w randevou baz. Gen fanm m konnen k konsa. Men nan majorite ka, se ou menm ki pou mete fanm nan sou sa baz. Se ou menm, konprann, ki pou fè fanm nan anvi w. Paske lè w pran desizyon pou diskite sèks a yon fanm, endirèkteman ou montre fanm sa se ou menm ki bezwen l, li menm li pa bezwen w baz. Alòske se pa sa l ye ditou. Fanm nan bezwen w tou. Fanm nan konnen w enpòtan pou li tou. Menm jan l enpòtan pou ou a, se menm jan w enpòtan pou li. Fanm nan konn sa baz. Men si w montre fanm nan se li ki enpòtan pou ou, ou menm ou pa enpòtan pou li, yow, pap gen ekilib frè m. Se sak fè li enpòtan anpil lòske w renmen a fanm nan, olye pou ap pèdi tan nan diskite sèks avè l, mye vo ke w itilize tan sa pou dyaloge a fanm nan, fè fanm nan anvi w, met fanm nan sou sa baz. Ou konprann menn? Paske fanm se yon èt ki emosyonèl anpil. Se pa sa w ap di l yo ki pi enpòtan non menn, men se jan ke w fè fanm nan santi l la, se li ki tout bagay la baz. Ou konprann menn? Paske fanm, an swa yo toujou plis aksantye sou sa yo santi, alòske gason an li menm se sou sa l wè li plis baze. Se youn nan rezon k fè w wè fanm nan li menm li toujou plis ap mete yon seri de bagay pou l enpresyone nèg la, alòske gason pa ka ap met bagay pou enpresyone fanm menn. Ou konprann? Se di pawòl pou fè fanm nan santi yon vibe ki egzajere, paske la femme en soi se yon èt ki trè emosyonèl menn. Ou konprann? E lòske ou renmen a fanm nan, pwosesis ou ka itilize pou w arive kraze fanm nan baz, pou w arive plumen fanm nan. Premyèman, depi nan 2 premye semèn ou renmen a fanm nan, ou ka toujou pran ti randevou ansanm avè l nan chemen, bat pou kwaze avè l nan chemen, wè l, bo l, ou konprann, di l ti rad li bèl, anbrase l, men peze dèyè fanm nan, tou sa. Ou wè sa m di w la wi menn? Sa se bagay w ap fè depi nan 2 premye semèn yo, ou konprann menn, ou chèche rankontre fanm nan, ou chèche wè l, menm lè ke ou pa t gen yon randevou ansanm avè l. E dezyèm bagay pou w fè, se aprann seksyalize konvèsasyon ansanm a fanm nan. Se sa k pral met fanm nan sou sa baz lòske w ap pale ansanm avè l. Keseswa ke se pa sms ou t ap pale a fanm nan oubyen se rele ou te rele fanm nan nan apèl. Nenpòt jan ke w fè sa, li enpòtan menn. E lòske w ap seksyalize konvèsasyon a fanm nan, ou ka just itilize imajinasyon l. Pandan ke w ap pale a, w ap itilize yon seri de mo tankou pwòpte, lave, netwaye, devore, souse, niche, ou konprann menn? W ap itilize mo sa yo. E lòske w ap itilize yo, pa tou itilize nan kesyon sèks menn. W ap fè bagay yo etap pa etap. Ou mèt ap pale de nenpòt bagay la, ou konprann, ou pale de souse, ou pale de niche, ou pale de netwaye, nenpòt bagay li ye a la baz. Epi lòske ou kòmanse rive fon nan dyalòg la menn, ou ka just mande fanm nan kisa l pral fè, pa egzanp, si l di w li pral benyen, pe enpòt sa fanm nan di w li pral fè a, konprann, ou ka itilize sa l pral fè a pou seksyalize l. Si l kouche oubyen si l pral benyen, ou wè sa m di w la wi menn. Pa egzanp, si l di w li pral benyen, ou ka di l w ap vin benyen l pito paske li menm an swa li p ap ka byen benyen tèt li pou kò l. E lòske w ap di l w ap vin benyen l lan, li menm se si ke l ap di w vini kanmenm. Paske mo sa yo te kòmanse itilize nan dyalòg la te kòmanse fè fanm nan santi yon vibe egzajere, man. E lòske w di l w ap vin benyen l, ou ka di l w ap kòmanse foubi do l pou li, ou pral byen lave anba bra l, ou konprann, man? Epi w ap desann, ou pral byen lave vant li, epi w ap desann anba ti vant li. Lè w ap di jan de bagay sa yo prale gradyèlman, avèk lè w parèt voup, li pa bon, man. Lè w parèt voup la, li pa bon. Se ale etap pa etap, w ap monte volim nan. Ou wè sa m di w la wi, frè. E lòske w fin fè sa, man, ou di l w ap lave bagay la, w ap byen netwaye l, m garanti w baz, si fanm sa pa kòmanse voye foto bouboun ba ou, e gwo chans, man. Yow, selon jan ke w byen fè l la, baz. E lòske w ap kontinye, ou ka just poze fanm nan yon kesyon konsa pandan w ap pale avè l la, ou ka di l, Si w ta gen pou fè lanmou yon dènyè fwa nan vi w, kòman w t ap renmen pou sa fèt? Epi kite fanm nan eksplike w, man, kite fanm nan pale ansanm avè w. Ou wè sa m di w la yo, paske w pa prese, man. E mande fanm nan kòman l t ap renmen pou sa fèt, mande l kibò l t ap renmen pou sa fèt, èske se nan kay oubyen èske se nan otèl, èske se sou kabann oubyen èske se sou kapèt. Fè fanm nan pale, epi w ap di l ki pòz li t ap plis renmen pran, èske l ap plis renmen pase anba oubyen èske l ap plis renmen pase anlè. W ap poze l jan de kesyon sa yo, m p ap ba w manti baz. W ap met fanm nan sou sa, man. E jan m di w la, ou pa anèk parèt ou tou monte volim nan yon sèl kou, ou monte volim nan etap pa etap. Youn nan erè pou pa janm fè ankò frè m, se pa janm fin seksyalize konvèsasyon a yon fanm epi pou pa pran randevou ansanm avè l. Si w nan 2 premye semèn yo, ou ka swiv pou wè èske li menm li p ap mande w yon randevou. Men otomatikman ou kite 2 premye semèn ou te renmen a fanm nan, ou pral nan twazyèm semèn, katriyèm semèn, yow, se pou pran randevou a fanm nan frè m aprè ke w fin seksyalize konvèsasyon ansanm avè l. Ebyen sinon w ap met fanm nan sou sa pou lòt nèg, man. Lòske w ap seksyalize konvèsasyon a yon fanm, w ap pale ansanm a yon fanm, li montre w li pa sou pale baz, ale fè wout ou, man. Pe enpòt se ou ki te fè yon erè m pa konnen, man, pandan w ap seksyalize konvèsasyon an, oubyen w t al twò vit m pa konnen an. Epi w wè fanm nan ta montre w li pa sou pale, se just ale fè silans, man. M garanti w fanm sa li menm l ap vin retounen sou ou, l ap gentan konprann ki rezon k fè w t ale, e ou menm fè silans. Se pa fache w fache a fanm nan baz, se just fè silans, fè rebèl nan bagay yo, ou konprann, man? M garanti w li menm l ap vin seksyalize konvèsasyon ansanm avè w. L ap fè l, frè m. Se bagay m verifye deja, man. Se sa k fè dezyèm bagay pou w fè nan ka sa, se pran randevou a fanm nan, man. Envite fanm nan lakay ou oubyen kay yon zanmi w. Pe enpòt fason an baz. Lòske w pran randevou avè l, ou pa bezwen di l kisa k ap fèt, man. Nan tèt li, l ap gentan santi ke monchè depi l pran randevou ansanm avè w, li vin lakay ou, gen posiblite pou n kraze kanmenm, gen posiblite pou n plumen kanmenm. E ou menm lè sa w ka achte yon diven pou n distrè nou ansanm oubyen w ka achte yon de byè pou n distrè nou lòske l vini an. Epi w ka fè l ede w fè yon bagay kèlkonk, sa ka rive se yon bagay w ap ekri ou fè l ede w ekri. Konprann ou ka di l ou nan yon kou anglè la ede w ekri yon tèks anglè, yon bagay konsa. Lè manzè vini w ap aksantye sou bagay manzè met sou li baz. Si manzè mete yon ti jip oubyen yon sanfouk, la manzè gentan tou di w se kraze l vin kraze jodi an la menn. Konprann? E ou menm lòske manzè vini, ou kòmanse distrè w a manzè, ou konprann, pase ti mizik. Pandan manzè ap ekri konsa, ou ka di kèt, wè lè m ap gade w ki abiye konsa, se kòmsi m santi tout branch trip mwen koupe. Yow! Kòmsi se may k ap mete menn, ou pa vin dirèk nan bagay yo. Epi fè silans, kite l pale. Gade fanm nan nan zye pafwa, fè ti kout zye gade l, konprann, fè ti souri avè l. Ou wè sa m di w la wi menn, epi pale de lòt bagay pandan n ap ekri a. Aprè sa ou ka just apwoche fanm nan pandan l ap ekri, ou ka di l, ou pa janm montre m ekri konsa. Gad jan w konn ekri, ou pa janm vle montre m ekri. Tout bagay sa yo, tout se may menn. Epi kòmanse pase men nan cheve manzè pandan l ap ekri a. Pran pòz w ap ranje cheve l pou li. Epi desann men w, pase bò kou l, desann nan tete l baz. Se si ke l ap fè yon ti rezistans kanmenm. E pandan l fè ti rezistans lan, ou menm ou ka ralanti. Aprè sa ou ka retounen fè sa ankò. Lòske w retounen fè sa baz, m garanti w gen plis posiblite l ap aksepte epi w ka tou pwofite foure lang ou nan dyòl manzè menn. Chavire manzè sou kabann nan. an baz. Yow, epi sa w tande a baton wi menn, pa gen pa plimen frè m. Dezyèmman, si manzè li menm, li abiye, li met pantalon long, li met 50 pantajip sou li baz, yow, m pap ba w manti, manzè sa se yon siy ki montre manzè pa vin twò sou plimen menn. E ou menm, se pou montre l kòmsi ou ka toujou fè tout sa m sot di w talè yo, men montre l ke ou pa sou sa. Rezistans pa manzè a plis menn. E ou menm pa al nan goumen ansanm avè l. Pawòl ou pral di kounye a, ou pral di, monchè e premyè fwa m renmen a yon fanm epi pou m ansanm avè l pou m santi m pa anvi konsa. Yow, fanm nan pral santi l raz paske pou l wè l a mennaj epi mennaj li pa anvi l menn. M garanti w manzè pral fè tout sa k depann de li pou l montre w li sou sa li menm. E lòske manzè montre w li sou sa, bon ou te deja sou sa ou menm. Baton pral mete menn. Mesye, si n vle yon dezyèm pati nan videyo sa a, na di l nan kòmantè yo, m pa vle ale plis. N ap kwaze a la pwochèn pou lòt nouvèl videyo. Tchaw!